dènye devlopman konsènan gè a ann Ikrèn avèk jounalis Erlich Dorelas. Peyi Lalmay se youn nan peyi ki trè pwisan ekonomikman nan mond lan. Malgre pwisans ekonomik yo, se youn nan peyi ki konsome anpil gaz ki soti nan peyi Larisi. Lagè ki eklate ant peyi Larisi ak peyi Likrèn afekte pri gaz la nan peyi Lalmay. Nan yon ti lapawoli, Lavwadlamerik te fè Carl Andy Simon, yon Ayisyen ki te etidye nan peyi Larisi, jeni sivil ak diplomasi, jounen jodi a k ap viv nan peyi Almay, ki travay nan domèn sosyal. Li te di nou kòman sitiyasyon prezante jounen jodi a nan peyi Almay. Nou kòmanse wè enkyetid lan, enkyetid lan o nivo de la popilasyon, pa sèlman o nivo de la popilasyon, men menm o sen di gouvèneman. Nou santi enkyetid yo. E enkyetid yo jistifye ke Almay gen yon depandans prèske, m te kab di menm total, pa rapò a la Risi, nan sa k konsène gaz, petwòl, gaz natirèl likefye, e pa sèlman gaz, men osi pou chabon. Almay se prèske enpòte 55% de chabon li itilize nan endistri ke yo gen lakay yo. E tout se sa yo soti vè Larisi. Carl Andy Simon ap viv nan peyi Lalmay depi plis pase 9 an, prensipalman nan vil Minik, yon vil ki pa gen anpil Ayisyen. Carl te fè nou konnen kominote ayisyèn nan plis nan Bèlen avèk Frankfurt. Gen yon kominote ayisyèn, men ki vrèman epapiye. Donk, pa gen yon aglomerasyon de Ayisyen nan yon espas byen defini. Ou jwenn yon ti gwoup ki nan kapital la, a Bèlen. E mwen menm, m ap viv a Munich, donk nou vrèman trè, trè pe. A Frankfurt osi, gen yon bòn kantite. Li fè konnen ak Lavwadlamerik, depi arive maladi kowonaviris la, peyi Lalmay ap fè fas ak yon enflasyon. Jounen jodi a, lagè ke peyi Larisi deklannche kont peyi Ikrèn nan kreye gwo enkyetid sou mache travay la nan peyi Almay. Anpil anplwaye yo pa ta renmen al nan chomaj paske sekous lagè a kòmanse fè santi l nan peyi Almay. Lè w gen yon depandans osi total de yon peyi epi bruskeman ou vin tonbe nan yon sitiyasyon de kriz kote ke ou genyen pou reyaji pa rapò a peyi sa, nan nivo nou wè kominote entènasyonal oubyen sa nou rele Western country yo pran mezi kont Larisi an. Donk, sa vrèman pral afekte ekonomi an Almay lan, puiske se yon ekonomi ki chita, se yon gran peyi endistriyèl. Malgre sanksyon ekonomik kont peyi Larisi yo, lagè ap kontinye nan peyi Ikrèn, yon sitiyasyon ki bay anpil kè sote lakay anpil moun k ap viv nan peyi Almay. Erlich Dorelas depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi, Dorelas. Epi, sou dosye Ikrèn nan, nan peyi Dayiti, gen anpil reyaksyon ki soti. Gen lidè politik tankou Youri Latortue ki li menm kondane envazyon peyi Larisi fè.